antre m ap tann ou la, paske konnen nou kenbe, fò nou bwè de byè, paske nou pa ka pati sèl nou la menm. Apèn ap antre lakay la la, m rive la. Ok, m ap tann ou wi patnè. M ap tann ou paske m lakay mwen la. Konnen m rive la menn. Monchè, m pa t ka tann kilè pou m rive paske menn, m sot rankontre yon chòdye la menn. Menn fanm sa menn, ou menm si w te wè l la menn, ou t ap sou sa, mwen konnen. M pral rele manzè la, m wè si m a mennen manzè nan mòg la frè m. Enben, n ap pale frè m. M ap tann ou wi papa. Paske w konnen fòk manzè vin nan baz. M ap tann ou frè m, n ap pale wi menn. N ap pale, m ap tann ou ok. Ba kilè pou m te rive la? Pou m te ka rele manzè la. Bèl fanm sa menn. Fò m fè manzè vin nan baz la menn paske manzè vrèman bèl. Si manzè pa vin nan mòg la la semèn sa la l pap bon pou mwen menm non paske bèl grenn fanm sa m pa ka kite l ale menm. Fò m rele manzè pou manzè vin nan baz la la menm. Yeah, fò m rele manzè. Bwè ti byè m la, manzè ta byen avè m la, bagay sa yo. Alo? Yeah, cheri, sa k ap fèt? M anfòm wi, e ou menm? Nou la wi, ou rive lontan la? Wi, m rive wi, e ou menm? Ah, cheri, monchè, m pa bon la menm paske ou vrèman manke m la. M di fò m tande vwa w paske depi lè nou separe a la, m santi m pa alèz menm, men m t ap prese pou m antre vin rele w la. Paske m di yon bèl moun tankou l, m ap pale avè w, fò m lakay mwen pou m alèz. Ou konprann? Pou m kouche, pou m ap tande vwa w. Enben, ou pa gen madanm? Oh cheri, madanm, m gen madanm. E ou menm ki madanm mwen la moman an la. M gentan madanm ou? Alèz cheri, depi lè m te rankontre w la, se ou menm wi ki madanm mwen la. Yeah, se ou ki madanm mwen la cheri. Ou gen lè w pa vle madanm mwen? Se pa vle m pa vle madanm ou non, ou konnen. Ah, sa k pase ou konnen kòman moun yo ye? Tout moun anfòm menm? Kòman w ap bouje, kòman aktivite yo ye? Ah, ou konnen nou la, e bò kote pa w? Nou la, n ap eseye kenbe. E ki aktivite ou fè menm? Kòman tout fanmi w ye? Kòman travay, tout bagay ye? Ah, ou konnen. Tout bagay trè byen. Ou konnen al travay. Epi rantre lakay nou, e ou menm sa w fè menm? Ah, cheri, aktivite ke m fè mwen menm se truck mwen kondwi epi m gen pwòp truck pa m, epi biznis mwen bagay sa yo, ou konnen, m ap fè kòb. Sèlman nan moman an m pa gen moun pou ede m jere kòb yo. Enben ou pa gen madanm, ou pa gen pitit? Men cheri m di w sa deja, m di w m pa gen madanm pou le moman la, se ou k madanm mwen la. Kòman ou fè pa gen madanm ou pa gen pitit? Oh cheri m gen madanm m gen yon la kounye a ou pral banm pitit. Oh madanm ou. Oh madanm mwen e depi lè m te rankontre avè w la pou mwen se madanm mwen e cheri madanm mwen m bezwen moun pou ede m jere biznis mwen ou konprann paske moun sa fò moun sa se yon moun ki konn konte anpil paske mwen lè lajan ap monte sou kont mwen zewo yo anpil. Sa vle di m bezwen moun pou ede m kontwole yo la bagay sa. Bon an palan de sa cheri, bon m te gen yon tranzaksyon pou yo fè pou mwen la. Bon m eseye tcheke pou m wè si kòb la monte sou kont mwen la toujou. Ou mèt pale, m ap pandan m ap pale avè w la, m ap eseye kontwole sa paske. Lè w di ou gen biznis, ki de jan de biznis li ye menm? Yeah, sa vle di m travay pou konpayi, m gen truck tankou konpayi an gen travay m al fè pou li, bagay sa yo, livrezon, tout sa. Se vre. Mwen, yè, m te gen yon 20 mil dola konpayi an pou voye pou mwen la. Men, lè ou soti konsa, m konnen nèg truck yo. La m gade m wè se 15 mil dola yo voye la. E m gen yon tranzaksyon pou m fè ansanm avèk yon lòt moun la pou m voye yon kòb ba li. E l ap manke la. Konprann? Se vre. Men konbyen l manke menm? Ah, se 20 mil dola l ta dwe ye. L ap manke yon 5 mil dola la, se. Yeah. M pa gen pwoblèm avè w non cheri. M te gen yon kòb m t ap sanble la. Si w vle m ka prete w ladan l. Oh cheri, avèk plezi e mari w m ye cheri. Ou konprann? Paske kòb mwen se kòb pa w. Yeah. Se kòb pa m. Kòb mwen se kòb pa w tou wi. Sèlman m di w fò w konn konte paske lè w ap kontwole lajan, lè w ap kontwole lajan pa m yo fò w konn konte pou w pa fè erè paske mwen menm chif pa m yo anpil lè y ap monte. Se sa k fè fò w konn konte. Paske m bon nan konte m. Yeah cheri. Kilè w ap voye l la? Ou itilize Zelle? Wi m gen Zelle wi, ou vle m voye l pou w pa Zelle? Ah enben cheri pa gen pwoblèm non. Ou mèt voye l sou nimewo sa m ap pale ansanm avèk ou a, li gen Zelle sou li. Enben ok dakò cheri m pral fè sa kounya. Ah cheri, si m pa t genyen w la, Kounye a m t ap bloke la, se sa k fè m di w se yon fanm konsa m bezwen. Ou konnen cheri, se pa sèlman mwen ki paw, se papa m se paw. Yeah cheri, pa gen pwoblèm non. Ah cheri, ou fè m renmen w plis wi la. Ah, pa pase m cheri, m pa ka tann kilè pou nou marye, pou nou wè n ap viv. Kote w te ye dat sa ou pa t vin nan vi m nan la? Kote w te ye? Ou potko janm rankontre avè yon moun nan wè sa. Ou konnen m potko jwenn yon moun ke mwen, m potko jwenn yon moun fò non, paske m gen yon vye mesye la, m ansanm avè l, pa vle al travay, chak jou leve sòti avèk zanmi, li kite se mwen sèlman k ap travay. Antouka cheri, men sa w ap fè, e voye kòb la pou mari w, epi m ap tann li pou m ka fè tranzaksyon an pou moun nan, apre sa cheri, n ap pale ankò, ok, paske pou di m si a sa aswè a pou m vin chèche w oubyen se demen si paske fòk nou ansanm la cheri, fòk nou ansanm, m pa ka tann ou la, e madanm mwen. Nenpòt lè w vle men ou konnen mwen m tann disponib wi cheri, nenpòt lè w vle mwen menm. Depi w gentan ansanm avè m la, tout biznis mwen yo se sou kòd ou pral ye, ok. Ebyen ok dakò cheri, m ap tann ou baby. Ah, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Fè transfè epi m ap rele w pita cheri pou nou pale, pou m ka rankontre ansanm avè w. Ok. Ebyen ok, dakò bobo. Ah, ou pa fè ti bizou pou mari w? Love you. Ah, cheri. Mèsi. Bye baby. Ou pa di m love you tou? Ah, I love you cheri. Dakò cheri. Bye. Ok. Bye. Mezanmi. Kwè Bondye ki ta voye nèg sa pou mwen Jezi paske m ta tou retire vye mesye sa nan kòlèt mwen paske l pa vle al travay se mwen menm li kite k ap fè tout bagay. Antouka se yon risk li ye kanmenm wi paske pran tout kòb sa pou ba yon moun antouka m konn kay li m gen nimewo telefòn li si m pa wèl ma relel oubyen ma al lakay li ou konnen map pran chans mwen avèl lavi se konsa wi oblije pran chans ou map pran chans mwen.